Gen fanatik ki te mande m, pami 4 peyi sa yo, Langletè, Lajantin, Lafrans e le Pòtigal, kiyès ladan yo ki gen plis jèn jwè ki kapab itil koup di mond lan? Jodi a nou pral gade mwen menm avèk Jameson, pami 4 peyi sa yo, pou n reponn fanatik la, kiyès ki genyen plis jèn jwè ki kapab itil koup di mond lan? Jameson, Lajantin genyen de jwè, byen si se tenant du titre, ki dwe fè efò, ok, ki dwe gade menm pozisyon sa a. Byen si se yo ki toujou premye nan klasman FIFA a. Yo genyen de jèn jwè tankou Julian Alvarez, ok, Simeone, yo genyen Mastantuono ki deja ap jwe nan Real Madrid, ok, genyen tou le Portugal avèk, m ta di, avèk Vitinha, genyen la Frans tou, byen si, avèk Paris Saint-Germain ki gen yon pakèt jèn jwè, e n ap site Désiré Doué, e Bradley Barcola, Langletè tou ki chaje avèk jèn jwè. Jameson, daprè ou menm, pou n reponn fanatik la, ki ekip daprè ou menm ki gen plis jèn jwè ki kab itil koup di mond lan? Bon, pou m site Ajantin, e Lafrans, e Pòtigal, e Angletè. Nan 4 peyi sa yo, pou mwen menm, premye ekip lan, li se Lafrans. E Lafrans, poukisa li se Lafrans? Lafrans se finalis 2022 koup di mond ki sot pase resaman. E Lafrans gon nwayo jèn k ap moute an pwisans, e jèn sa yo gen k ap jwe nan Paris Saint-Germain, gen k ap jwe nan Lille. E lè ou kapab gade ansanm jèn sa yo, m gade le ka de Michael Olise k ap jwe anndan Bayern Munich, m gade yon jèn tankou Désiré Doué k ap jwe anndan Paris Saint-Germain, Seny Mayulu, Ibrahim Mbaye, pou m site sa yo sèlman, e ansanm jèn sa yo kapab itil Lafrans pou koup di mond lan. E pran le ka de Pòtigal, m ap eflere kèlke moun tankou Rodrigo Mora k ap jwe anndan Porto, ki se yon jèn k ap vini an pwisans, e m pran le ka de Vitinha mèt teren, E m pran le ka yon moun tankou Joao Neves k ap jwe anndan ekip Paris Saint-Germain an. M pran le ka de Joao Félix ki pa janm rive e kote yo t ap tann li an. E kiyès ankò ki Renato Veiga ki s on bon jwè k ap vini, ki di donk ki jwe aryè santral e byen. Epi le ka de Francisco Conceição, pitit Sergio Conceição, e pran Pedro Neto, Trincao, pou m site jwè sa yo sèlman, e Pòtigal se dezyèm lan pou mwen menm. Twazyèm peyi m ap mete, m ap mete Angletè. M ap mete Angletè, Ollie Watkins, ki s on bon jwè, yon jèn li ye, l ap moute an pwisans, e pran Mike Carey, ki s on aryè santral. M kapab di Mike Carey s on jwè anpil ekip ta renmen genyen, le ka de Real Madrid ta renmen genyen Mike Carey. Pou m site Bayern Munich, li sou tablèt Bayern tou. E Joël Konsa, ansyen jwè Liverpool kounye a k ap jwe anndan Bayer Leverkusen ki s on bon jwè, Lewis Skelly k ap jwe anndan ekip Arsenal la, e s on bon jèn jwè. Pou m pran Anthony Gordon k ap jwe anndan Newcastle, e pa pou san rezon m di Angletè se twazyèm pou mwen an, pou vin mete avè granmoun le ka de Harry Kane, epi m nan tout moun sa yo tou, se ke Angletè li gon bon atakan tou ki se Harry Kane. Epi Marcus Rashford, pou m site sa yo sèlman, Angletè se twazyèm lan pou mwen. Remy, katriyèm lan se Ajantin, chanpyon an tit, Remy. Se Franco Mastantuono ki sòti anndan River Plate, k ap jwe kounye a anndan ekip Real Madrid lan, ki se yon bon jwè. Thiago Almada ki sòti anndan River Plate, li te janbe nan Lyon, de Lyon a Atlético Madrid, se yon bon jwè. Giuliano Simeone, m konnen Ajanten yo pa ka pa renmen non sa, e ki chanpyon di mond avèk Ajantin deja, e ki nan gwoup lan. Lè ou kapab gade yon moun tankou Enzo Fernandez ki se yon jèn, se vre l chanpyon di mond, se vre Ajantin, men se yon jèn k ap vini. Lè ou kapab gade ansanm moun sa yo, Ajantin se katriyèm lan pou mwen menm. Vin ajoute avèk gran papa ki anndan ekip sa, ki se Lionel Messi, k ap bay jèn yo eksperyans, pran le ka de Franco Mastantuono, li di pou li menm, Messi se yon antrenè a li ye pou li. Paske jan l kòmsi l ap aprann de Messi sou teren, se yon jwè kòmsi au jour le jour, chak fwa yon jèn kapab wè Messi, li kapab wè, li wè reflè Messi, Messi reflete li menm an swa. Paske li wè pou l ap gade Lionel Andrés Messi, e l ap jwe avè l, se yon bagay li te konn ap gad nan televizyon, pou Franco Mastantuono, apèn gen 18 an, pou l wè l ap jwe avè Lionel Messi sou menm teren, se yon gwo koze. Se 4 ekip sa yo pou mwen ki la pou 4 gran favori pou koup di mond la. Ou konnen, ou konnen, m pa fin dakò avè w a lis la, Jameson. Ok. Ou pa dakò jan ke m klase yo a? M pa dakò jan ke w klase, Jameson. Ok. Lajantin, pou mwen, ta sipoze premyè ekip la. Ok. Li gen yon kalite jwè la kounye a k ap fè, m ta di pale anpil nan mond foutbòl la, le cas de Alvarez, ki deja chanpyon koup di mond. Sa vle di, la, n ap pale de jèn jwè k ap itil pou koup di mond lan. Byen si ou ka toujou la, wi. Men ki, èske jwè sa yo, ou wè yo deja kwit avèk seleksyon yo? Menm Ajantin, mwen wè li gon kalte jwè ki kwit. Ok? Simeone, gade sa l fè avèk, m ta di klèb li deja. E lè w wè l ap jwe avèk seleksyon an, se pa diferan. Ok? Se yon jwè w wè k ap monte an pwisans. Alvarez ki nan atak la, k ap pote gòl pou ekip la. Nou gen Mastantuono ki deja ap jwe nan wo nivo avèk Real de Madrid. Poukisa m oblije al pran Lafrans ki genyen Bradley Barcola, byen si, mwen, chak jwè sa yo, jwè sa yo, m met chapo devan yo, paske fò w respekte pwofesyonalism nèg yo. Ok? Men toutfwa, nèg, m ta di jèn jwè Lafrans yo, yo poko vrèman rantre nan ekip la. Ok, mwen menm, pou mwen menm, premyè ekip la, se Larjantin. Ok. Ok, Jameson. Men avè yon Lafrans ki gon Mbappé deja an fe anndan ekip lan, e vin mete avè balon dò moman, balon dò moman. Ou tiye nou nèt. Ou tiye nou nèt. Mwen menm ak tout fanatik yo tiye nou. Paske ou pral mete Mbappé nan lis sa a. Men wi, Mbappé, li poko, li se yon jèn jwè. Se yon bon jwè. 26 ans. Men pa bliye Mbappé, li pa yon jwè kote ke, m ta di, yon moun ou kapab santre ekip ou sou li vrèman. Byen si, nan Koup di Mond 2022, Qatar 2022, li te itil anpil, paske devan Ajantin, se li menm ki te fè plizyè gòl, ok. Men Mbappé wè si ke nou toujou pale sa nan emisyon bò isi a, avèk ego Mbappé genyen, li ka kraze ekip la, li ka kraze ti jèn sa yo. Byen si, gen anpil jèn jwè, byen si, yo konn jwe, men dan lansanb, ekip Lafrans lan m poko santi l plis ke Larjantin. Bon, anndan ekip Lafrans lan, sa yon moun al gade, gade Michael Olise k ap jwe anndan ekip Bayern Munich lan, ki s on bon jwè. Gade le ka de balon dò moman la, Ousmane Dembélé, ki ekip nan moman ki gen tout jwè sa yo ke m ap pale a la. Le ka de Senny Mayulu k ap moute an pwisans avè Paris Saint-Germain, 19 ans, Ibrahim Mbaye ki sòti nan ekip. Se vre yo poko rele l anndan ekip Lafrans lan, men tout sa yo e jèn ki kapab itil ekip Lafrans lan. Jean Philippe Mateta k ap jwe anndan Crystal Palace, ki s on bon jwè, ki se atakan ekip sa ankò. Bon, Lafrans, Yo rele l la pou mwa oktòb lan la pou l al jwe. Pou mwen menm, Lafrans se premye favori an. Premye favori an. E tankou jan fanatik lan te mande l la, fanatik lan te di klase 4 ekip sa yo selon nou menm nan Enjeu Sport sou Alèv TV. Lafrans se premye favori an. Dezyèm favori an, mwen mete Pòtigal, avè yon nwayo de jèn k ap monte an pwisans. Twazyèm favori an se Angletè, Ajantin katriyèm lan. Bon, fanatik ou ka toujou pa dakò, ou kapab bay pwendvi pa w, ou kapab di konsa pou ou menm se Ajantin, men 4 ekip sa yo te mete m klase yo, m klase premye, dezyèm jiska katriyèm. Fanatik, Jameson klase ekip la. Selon analiz pa l la, li wè ke Lafrans premyè ekip lan, Pòtigal dezyèm, Langletè twazyèm, e li mete Ajantin, chanpyon di mond 2022, li mete li katriyèm ekip. Ou menm, w ap di nou nan kòmantè a, daprè ou menm, pami 4 ekip sa yo, ki ekip ki genyen plis jèn jwè ki pral itil koup di mond lan? Byen si nou gade, ou kapab toujou gade selon rezilta nan klèb kote jèn jwè sa yo ap jwe, e w ap di nou, liste pou nou nan kòmantè lan, ki 4 ekip, ki lis ekip pami 4 ekip sa yo, daprè ou menm. Men, Jameson, ann ta di, n ap fè yon kout pye sou Brezil. Si n t ap foure Brezil nan lis sa a, Jameson, nan ki plas ou t ap foure Brezil? A! Nan lis sa a, pou m ta fouye Brezil, si t ap gen yon senkyèm ekip, kòm fanatik la e 4 li te mande, m te kapab mete Brezil. Men, e pa Brezil non, Brezil te ka an sizyèm pou mwen menm. Paske m t ap mete Espay devan l. Kòm se 4 ekip e fanatik lan te mande, m klase 4 sa yo. Men Espay se youn nan ekip ki te dwe fè pati e Top 4 la. Top 4 la, li te dwe fè top 4 la. Kòm fanatik lan e 4 la li te enimere, li te di nan 4 ekip sa yo klase yo pou li. Nou jiska mentnan, nou fè l selon fanatik lan. Men si m t ap fè se pa t sa fanatik la te ban mwen, m t ap klase Brezil t ap nan top 4 pou mwen, paske Brezil poko janm nan yon konpetisyon ki di donk pou Brezil pa fè pati favori. Pou Brezil pa fè pati favori, li mèt jan l te ye, se vre li chanje coach e peu importe, Brezil t ap ladan l, Espay t ap ladan l, plen. Men kòm fanatik la e 4 la l te mete. Ann fè top 5 la, Jameson. Ann fè top 5 la pou n gade pou n wè. Top 5 lan, m t ap mete Lespay devan Brezil. Paske ekip Lespay la pi kwit ke ekip Brezil la. Brezil se yon ekip y ap chèche toujou. Paske pa bliye, Brezil manke yon moun ki pou bay tempo anndan teren an. Se yon bagay anpil moun ap. Bon, omwen, si Brezil te gen bòs Vitinha anndan ekip li, m panse li te ka fè l anpil byen wi. Men, m pa konnen si Coutinho ki fini, ki anndan Sao Paolo, si e li Ancelotti pral dèyè, men manke. Ekip Brezil lan, nan afè dirte, ki di donk ekilib Brezil gen sa, men nan bay ekip ritm, chanje faz. Pou m di m prale vit, m prale lan, men kòman moun ki pou dikte jwèt la, Brezil poko gen sa anndan teren an, fè m pap ka met Brezil menm nan top 5 la. Men si m ap fè yon top 6, m ap mete Brezil. Byen si, gen jèn jwè sa nan atak Brezil la k ap jwe nan Chelsea, Estevao. Estevao Willian. Se yon bèl jwè k ap monte. Yon bon jwè k ap monte an pwisans. Se vre nou kapab kontwole l, se vre li t ap jwe anndan ekip Palmeiras la. E li janbe an Angletè, nan yon chanpyona ki si difisil. Premye chanpyona mond lan. Epi jiska mentnan la, l ap bay rezilta, n ap ret tann. Wi, li m kwè l gen 18 ou 19 an konsa, yon bagay konsa. Wi, wi, 18 an. Donk ou wè gen espwa pou Brezil, li te kapab rantre nan top 4 lan. Wi, Brezil te kapab antre nan top 4 la, wi. Vi ke fanatik lan, nou travay selon fanatik lan, jiska mentnan la, sa fanatik lan te mande a, M klase l pou li selon analiz de ansanm de talan ke yo genyen. Trè byen. Chak ekip yo genyen, m klase l selon talan. Ok, Jameson, e lè w fin fè klasman sa yo, e ki dènye pawòl ou te kapab voye bay fanatik yo? Paske fanatik yo pral kòmante, yo pral fè lis pa yo. Men ou menm ki pawòl, ki dènye pawòl ou te kapab di yo nan pou emisyon sa a? Bon, dènye pawòl m te kapab di fanatik yo nan emisyon sa a, se ke chak kesyon ke ou genyen, pa ezite lage l anba kòmantè a, paske ou sou Alèv TV, Anje Spò, nou la pou analiz, deba, tout sa w lage anba l, ou mande nou, e chema taktik, peu enpòt sa w mande a, depi l e foutbòl, spò, n ap kòmante, ou kòmante avè nou, epi nou menm, n ap vini avèk pou ou sou videyo sa yo. Epi, ou sou Alèv TV, la w ap jwenn pi bon analiz yo. Trè byen. La w ap jwenn pi bon analiz yo sou Alèv TV. Donk, apre videyo sa, apre emisyon sa, nou fin reponn a kòmantè e fanatik sa. Ou menm, si w gen yon kesyon, ou kapab toujou poze l nan espas kòmantè a. Non sèlman n ap reponn ou, e n a kapab tou, n a gade e anje a, si n kapab menm reponn ou an videyo. Nou di w mèsi paske w t ap swiv nou. Nou ba w randevou a la pwochèn.